Bondye beni nou, mwen salye nou trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ankò yon lòt fwa, e frè Etienne. Pa bliye, jodi a se anivèsè maryaj nou, e nou bèl e byen prezan pou nou vin pataje ide sa ansanm avèw. Pa bliye tou, pita n ap live mwen menm ansanm avèk madanm mwen, prepare w pou voye kado pou nou, ok. Si w renmen nou, w ap voye kado pou nou. Ok, bèl bagay nèt, ke Bondye beni nou. Jodi a nou vin pataje yon egzanp ansanm avèw. E nou p ap pran anpil tan. Talè konsa, e nou pral ale. Men egzanp nou vin pataje jodi ansanm avèw, se yon eksperyans ki trè klè. Pa egzanp, pou moun k ap sèvi Bondye, pou moun ki se kretyen pafwa, pou jèn yo tou sa konn rive plis tou. Pa egzanp, ou konn rive nan yon sitiyasyon ou santi kòmsi lespri w bwouye. Lespri w bwouye, ou pa wè sa pou fè. Men èske w konnen e gen de kote anndan Bib la e w ap li a ki ka ba ou solisyon pou pwoblèm sa yo? E gen de kantik tou e ou ka chante lè w santi espri w boulvèse, lè w santi pafwa lachè konn vle manje w, lè w se jenès, ou gen kèk bagay ki ka kalme doulè sa yo. Paske, ann pran egzanp de kantik chan desperans yo. Ou konn santi w nan yon pwoblèm ou vle dekouraje, paske gen moun ki nan lemonn pafwa, e moun ki pa kretyen yo pafwa, yo konn ap travèse de moman difikilte, yo al tande yon mizik kòmsi olye mizik la ta, li menm li ta kalme sa ki nan lavi yo a, li ogmante l pito. Paske moun nan konn ap tande yon mizik, se lè sa a moun nan vin plis kòmsi pi awogan toujou, se lè a moun nan vin pi mal. Men nan Bondye se yon bagay diferan. Pa egzanp, ou konn santi w ap travèse de moman difisil epi gen yon kantik ki moute sou kè w ki pral pèmèt ke ou bliye tout pwoblèm yo. Men kisa? Pa egzanp, ann pran egzanp kantik sa ki di, Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Sa vle di kantik sa yo gen vi ladan yo. Pa egzanp, ou konn ap travèse de moman difikilte, ou santi lespri w vle bwouye, ou pran kantik sa w ap chante l, e ou santi Bondye ba ou yon konsolasyon. Pa egzanp, ou ka pran, Ne craignez, je t'aime, Jésus a. Sa vle di tout kantik sa yo se kantik kòmsi m kapab di ki ka remoute moral ou pafwa lè ou se kretyen w ap travèse de moman difikilte. Brèf, kounye a, ann nou antre nan Labib. Kisa Bib la ye an reyalite pou nou menm ki kretyen? Pafwa ou konn santi w pa jwenn moun pou pale, e ou konn santi ou di, bon, kijan menm pou m ta pale avèk Bondye? Kijan m ta renmen pou m pozisyone m nan yon pozisyon pou m pale avèk Bondye? Kisa Labib ye an reyalite? E Labib li menm, li se yon mwayen de kominikasyon avèk Bondye. Èske nou tande sa m di a byen? Labib se yon mwayen de kominikasyon avèk Bondye. Paske pa bliye, an kòmansman etè Dye, Bondye e pawòl la, e pawòl la se Bondye. Sa vle di lè w ap li pawòl la, ou nan kominikasyon avèk Bondye. Se sa k fè w wè lè w ap li Labib, kòmsi ou gen yon, kòmsi yon kominikasyon avèk Bondye. W ap panse de Bondye, w ap pasyone pou Bondye. Sa vle di gen kèk bagay w ap panse nan moman an, kòmsi pandan w ap li Labib, w ap wè kèk vèsè, w ap wè kisa Jezi te pase, w ap li epi w ap li kèk istwa nan Bib la, w ap wè kòmsi ou gen yon kominikasyon avèk Bondye. Pa, se sa k fè, nou menm ki se kretyen tou, li enpòtan pou nou pa ap tande mizik payen. E sa, li pa bon pou kretyen. Paske inikman ou pran yon mizik payen w ap tande, li fè yon efè sou ou. Li pouse w ap panse yon vye, anpil vye bagay ou te konn fè lontan, e sa ki te pase deja, w ap panse avèk sa yo. Li pa bon pou nou tande mizik payen. Men lè w bezwen pou w rekonfòte nanm ou, lè w santi w vle dekouraje antanke kretyen, ouvri chan desperans ou, chante, epi tou rantre nan Bib la, ou gen yon kominikasyon avèk Bondye. Se sa k fè tou, nou menm k ap viv, nou menm ki se kretyen, e nou menm k ap sèvi Bondye, li gen yon bagay fò nou trè entelijan nan sans sa. Se sa k fè m di w, Labib li menm se yon mwayen de kominikasyon avèk Bondye. Lè w ap li Labib, gen anpil bagay, gen anpil dekouvèt w ap fè. Satan li menm, li pa renmen moun li Labib. Se yon bagay ki vrèman, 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 dyab rasyal pa renmen pou pitit Bondye yo li Labib. W ap wè kote ke ou ka pran telefòn ou, tounen Labib, w ap pase monte, w ap pase desann, w ap li. Kou w pran Bib la pou li, gen yon bagay ki rive osi byen dòmi nan je w. Men la, fò nou entelijan, nou menm k ap sèvi Bondye. Paske se an kominikasyon e avèk Bondye w ap li lapawòl de Dye. Pa bliye, Bondye di Moyiz konsa, tout jounen fò liv mwen an, kontra a toujou anba je w pou w ap gade l, pou w toujou ap li, pou w ap medite. Sa vle di fò lapawòl de Dye toujou rete anba je w. Sa vle di, pa gen kretyen san Labib. Si w vle fè levanjil, si w vle grandi espirityèlman, fò w li Labib, fò w ap li Labib detanzantan, fò w pase tan pou li Labib detanzantan, pa rete nan telefòn toutan, toujou li Labib, paske Labib se yon mwayen de kominikasyon avèk Bondye. E lè w santi w vle dekouraje, pran chan desperans ou, chante yon kantik epi w ap wè ou remoute, kouraj ou remoute. epi tou pran Bib ou w ap li, ou kominike w avèk Bondye. Paske lè w ap li Bib sa, Bondye menm w ap pale. Ok? Ke Bondye beni w. So ti videyo sa mwen te pote pou ou, se egzanp sa nou te vin pataje ansanm avè w, eksperyans sa nou te vin pataje ansanm avè w. Paske mwen menm m konn nan kèk moman, m konn santi m dekouraje, m konn santi m gen kèk pwoblèm, epi pandan m pran Bib la m ap li, m jwenn yon vèsè ki remoute kouraj mwen. Paske sa vle di, Labib li menm se yon mwayen de kominikasyon avèk Bondye. Depi lè w pran chan de senplisite w ap chante, w ap jwenn de kantik kòmsi ki travèsan, k ap touche kè w, e w ap santi w pa poukont ou. Sa vle di, lè w ap sèvi Bondye, se tout afè nòmal. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou nèt. Pa bliye abòne, pataje, e m ap tann tout moun ki ka nan live la.